Malerezman, jan m te di yo a, fò Ayiti pale avèk tout moun nan mond lan jodi a. Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe an Amerik. Nou fè pati de la grande famille africaine. E nou menm, nou estime ke moman an rive, kòm nan diskou nou, nou toujou pale de koperasyon Sid-Sid, e nou di moman an rive pou n pale avèk Lafrik. Se sa k fè m t al Lafrik, men m pa ka di egzakteman ak ki moun m pale e pou m bay detay. Kounye a yo di m gen de chwa. Oubyen m di kisa m t al fè, oubyen yo koupe viza nou, oubyen tou yo pimpe m vè Ayiti e y ap pran sanksyon kontre nou pandan 5 lane pou n pa frekante Lèzetazini. M gen de chwa. Oubyen m di sa m t al fè, oubyen m reponn kesyon sa yo. E nou pran soti 7 è 8 è yo, li rive minwi 15, diskisyon ap fèt otou de kisa m t al fè ann Afrik. M pa janm reponn kesyon sa yo. E yo di fò m fè chwa. E se konsa yo kite m nan reyinyon lan avèk yonn nan ajan yo, yon Ayisyen ki te nan pami moun k ap entèwoje m yo. E se konsa, tounen yo tounen, yo di bon, yo pran sanksyon kontre mwen. Y ap koupe viza, gen 5 an m p ap frekante Lèzetazini. Epi tou, y ap depòte m. Kòm m di non, nou ka voye m nan peyi m. M pa t ap viv Ozetazini, nou pa ka depòte m. E se konsa, yo kanpe devan yon selil avè m. Yo mande m pou m, yo ouvè pòt la, yo di pou m antre. M t ap fè rezistans, m di m p ap antre. Ebyen yo bouskile m anndan an. E lè m anndan selil lan, yo vin avèk yon aparèy, yo foure l nan bouch mwen. E se vè 7 è, 7 è edmi yo, m wè yo frape pòt lan, yo di m prepare m, yo pral mete m nan yon vòl a 10 è di maten, American Airlines ki prale Pòtoprens. Se konsa, vè 9 è yo, m wè gen 2 ajan ki vin pran m, yo akonpaye m, yo remèt mwen mont yo te pran, yo remèt mwen telefòn nan, yo remèt mwen sentiwon, e se konsa te gen papye nan men m tou yo te pran, yo remèt mwen yo, e koulye a, m wè yo akonpaye m, y al mete m nan pòt avyon an.